Bonjou, bonswa pèp ayisyen. Nan moman sa se yon plezi pou mwen, se avèk anpil kontantman, se avèk anpil jwa kote mwen salye nou e si tout fwa ke nou te jwenn chans pou nou te touche kè m, pou nou te li kè m, pou nou te wè kisa ki anndan l, ki kontantman nou pa t ap ka imajine. Nan moman sa mwen pran swen m, nan moman sa mwen pran swen pou m desann chapo m byen ba devan chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote w te epapiye atravè lemond, pou m salye w. Spesyalman pou m salye pèp Wanament lan. KPK, kanal la p ap kanpe. Mwen se youn nan moun ki renmen obsève. Mwen se youn nan moun ki renmen swiv. Mwen se youn nan moun ki toujou ap fè analiz byen avan ke m aji. Mwen pa ka kenbe toujou pou m pa salye gwo potorik gason nou yo ki toujou la 24 sou 24 k ap travay nan kanal la pou nou reyalize rèv sa a. Nou pa ka pran tan ankò pou nou pa salye chak bèl fanm kreyòl, chak fanm ki gen fanm nan fanm yo, chak fanm dyanm ki kanpe dyanm, k ap travay nan kanal la 24 sou 24 pou travay sa kapab avanse. Nou koube nou byen ba. E sa koz, chak jou n ap repete l, fanm ayisyèn, chapo ba pou nou. Nasyon ayisyèn nan, nasyon ayisyèn nan, chapo ba. Mwen pa gen mo. Paske travay nou enòm. Travay nou pa gen pri. E sa fè m remake yon bagay anpil moun konn ap di l atravè lemond. Le jou ou nou menm pèp ayisyen mete tèt ansanm, n ap twòp pou lemond. Se sa k koz lemond ap travay kont nou. Paske yo wè ki enèji ke nou gen nan nou. Yo wè ki fòs ke nou gen nan nou. Yo wè ki detèminasyon ke nou gen nan nou. Ebyen se sa k fè yo vle divize nou. Depi 30 konbyen ane, yo ap fè nou viv nan chire pit. Y ap travay kont nou, paske yo pa ta renmen pou nou mete tèt ansanm. Le jou ou nou mete tèt ansanm, nou ap vin twò fò pou lemond. Le jou ou nou mete tèt ansanm, nou ap akonpli twò gran bagay lan linivè sa a. Se sa k fè, pèp ayisyen ouvri zye nou. Kòm zye nou deja ouvri, menm jan prezidan Jovenel Moïse t ap pwone l, kale je nou, se je nou ke li vin ouvri. Men gen moun ki potko ka konprann sa. Se aprè lamò prezidan Jovenel Moïse, anpil moun pral konprann se zye yo vrèman li t ap ouvri. Men, malerezman, lè nou vin konprann sa, li two ta. Men èske sa ka rete la? Non, sa pa ka rete la. Èske rèv prezidan Jovenel Moïse yo ka mouri? Non, yo pa ka mouri. Paske gen yon pèp ayisyen li te kòmanse ouvri zye nou. Kounye a, vi avèk jan sitiyasyon ye, zye nou vin kale nèt. Pèp ayisyen, mwen salye nou avèk anpil kontantman, avèk tout fòs mwen. Chak moun ki te fè sakrifis, ki mete men ansanm pou kolabore nan mwayen yo, nan fòs yo, nan kèlkeswa sa ke ou te kontribye pou kanal sa vin yon reyalite. Menm jan Prezidan Jovenel Moïse anvan l mouri se sa l te swete. Li mouri se vre, rèv la pa mouri. Li mouri se vre, pèp ayisyen an la. Nou konprann. M ap salye chak jenn gason, chak jenn fanm ki kòmanse konprann desten yo, se yo menm ki pou pran l atravè kanal la. M wè gen yon lòt santiman ki ap degaje pami nou. Ann kenbe modòd la. Ann kenbe menm balèn nan. Ann kenbe menm bwa a. Ann kenbe menm fòs la. Ann kenbe menm estrateji a. Ann kenbe menm souplès la. Ann kenbe menm konpreyansyon an. Ann kenbe menm sajès la. Konsa, se pa kanal la sèlman non. Gen lòt bagay k ap rive fèt nan amonizasyon sa a. Gen lòt bagay k ap rive fèt nan menm lanmou sa a. Gen lòt bagay k ap rive fèt nan menm konpreyansyon sa a. Konsa yon jou, pèp ayisyen an, n ap rale istwa nou mete devan n pou nou ap repase l kòm yon leson. Men nou p ap viv nan sitiyasyon sa yo ankò. Viv pèp ayisyen an! Viv pèp ayisyen an! Viv pèp ayisyen an! Chanjman pa two lwen. Chanjman pa gen lòt jou ankò. KP, KP, kanal la p ap kanpe. Mwen salye w pèp ayisyen, anpil love.